Oh shit man, sa k pase misye la men? Shit man! Gen moun mouri la dò. Fèmen dan w men! Oh! Ou gwosè twòp wi vòlè. Yo, sa k pase w men? Hein? Hey, ou genlè pa konn kote w ye la dò. Dega, kisa w ap di la men? Mesye, silvouplè, nou ka fè m kado yon ti dlo? Ti dlo? Kiyès ki pral ba w dlo a men? Mesye, silvouplè, nou ka. A fout sa nan don, mèd. Ta fout kase tèt misye, mèd. Yo bro, sa misye te gen la? Yo, m tande misye ap mande dlo men. Kòman misye ap mande dlo a men? Sa k konnen? Yo, bro, sa misye kòmanse fè twòp tan anndan la, e wòlè. Misye sou kont ou, Ou wè sa m di w la men? Yeah. Ebyen nan swen misye te vin isi a men. Konnen wòlè. Maten an nou ba misye manje epi l ap mande dlo. Poze w. Talè, wè sa k pral rive la. Talè m ap gaye mwen tèt misye la. Pa pale. Yo, bòs la degaje w menn. Yeah, mesye, ban m di, sa fè nou 2 anlèvman ke nou fè. Pa gen youn ki pote fwi. Donk, nou pa kab travay konsa. Ou konprann? Epi patnè sa anndan fè misye 2 semèn la, misye fè 2 semèn la, anyen pa mache. M pa gen lopital isi a la, m pa gen okenn moun m ap kenbe la. Depi pa gen antant pou nou konkli sa n ap jwenn nan, donk, retire misye la, ou konprann? Bòs la, yo ba nou l, m ap touye l. Yo pa ba nou l, m ap touye l. Pa gen pwoblèm. Fè sa nenpòt jan. E kòb la n bezwen rekipere, oke? Yeah. Ok. Humm Jezi pa kite yo touyel non tanpri papa kounya la sim pat aksepte renmen avèk bòs la se konsa yo ta pral touyem tou. Cheri, sa kòman di se konsa? Non e pa anyen non. Ou si? Wi. Fè atansyon. Ok. Cheri, m fatige, m pral dòmi, ok. Yo, bòs la, m pa renmen aksyon manzè non men. M santi sa. Yo, siveye manzè frè. Non, n ap jere sa, ou konprann? Ok, men. N ap jere tout bagay paske nou pa vle al erè ditou, ou konprann? Yeah. Tout bagay sou kontwòl la. Yes. Manzè ka trèt non. M santi sa, m santi sa paske lè m ap gade manzè m wè manzè yon ti jan distrè, ou konprann? Yeah. Bro, nou bezwen jere nou lòt fason, ou konprann? Sa vle di materyèl n ap itilize yo m pa satisfè de yo menm. Yeah, boss la. Fò n achte lòt bagay, ou konprann? Pa blag non menm. Lòt bagay pou n jere nèg yo, ou menm. Yo. M pa bezwen pè, m pral jere tout bagay nèt, ou konprann? N ap vire tout bagay yo nèt kounya, n ap vire tout bagay, nou p ap sèvi ansyen bagay ankò, bagay tou nèf, ou konprann? Yo, boss la, ban m di w yon bagay tou menn. Bagay yo 50 50 pou yo ye menn. Pa jwe non. Mwen 50 50 la, misye pa jwe misye menn. Yeah, m pa konn sa w di a, bagay yo gwo sòlda m ye man. Bon, ou ka di 30 pousan, ou pa ka di 50 pousan. Fè kaka devan dyab la non. Yo Rambo, ou pa dakò 50 pou 50 nan men. N ap swiv pou nou. Ki kaka sa bro? Sa pa misye nou sove? Sa ye la? Oh. Sa pase misye la? Oh shit man! Yo, yo, sa pase la man? Gad mesye, mesye, gad aksyon misye. Sa jwe ap pran la, pa sove men. Sa pa ye nou. Shit. Yo, sa nou bay sa man? Yo, nou pa bezwen di mwen, jere misye. Jere misye. Yo, yo la, ok. Jere misye. Mesye, stop. Stop. Retire babòkèt ki nan bouch misye a mwen. Pou misye di dènye priyè la epi pou n voye misye ale. Ki bòs la? Jèn gason, pale non menn. Mesye, m konnen jodi a e dènye jou pa m nan. Avan nou touye m mesye, ban m yon ti chans pou m fin pale, silvouplè. Ay pale sa menn. Just panse a lanmò tande brother. Non, non, kite misye. Yeah. Kite misye. Wi, paske nou bezwen lajan. Nou bliye si nou se menm ras. Nou bliye si nou gen menm san. Nou bliye si nou se menm moun. Paske nou bezwen lajan, nou oblije kidnape m. Nou mande paran m 100 000 dola pou yo kab rekipere m, men depi lè m fèt, m pa janm wè yo posede yon goud. Se nan chèche redi pou yo jwenn 100 goud pou yo ka bay senk pitit manje, sèl kwi yo potko pran pou yo mande. Nou mande yon sòm lajan, menm nan rèv yo pa genyen l. Pou sa m oblije mouri, pou n al lage m sou yon pil fatra kote kochon prale manje m, nan bouch mwen mouch pral fè lago. Mesye, e si se ta pitit nou, yon ti frè nou, yon ti sè nou? Si se nou menm ki te nan plas mwen, kòman nou t ap santi nou? Menm gwo zotobre k ap ban nou zam, k ap ban nou lajan, pitit yo aletranje ap etidye. Lè bra mare, yo pran avyon, yo ale. Mwen menm avè w, la n ap rete pou n sibi tout sa k ap pase. Si gen pou trepase ansanm, n ap trepase. Mesye, mwen fin pale. Mwen konnen pèn de mò m ap di, men sa p ap deranje m paske mouri ekri yon sèl jan. Tout jan w mouri, se mouri. Mwen pa vle wè m sou tè sa ankò. Tè sa fè m twòp mal. Li detwi fanmi m, zanmi m. Li detwi pwòp san m. Li gaspiye yon jenès. Tè sa detwi twòp bon moun. Si gen yon bagay ki te ka fè m pli byen, se lanmò. Mesye, nou mèt touye m pou m ale. Yow, monchè, ou pa pale. Nou mèt touye m pou m ale. Nou mèt touye m mesye, silvouplè mesye, nou mèt touye m. Touye m mesye, nou mèt touye m mesye. Tè sa fè m twòp mal. Non! Ou pa merite lanmò. Okontrè, ou konsyantize nou. Slash, al demare demwazèl la. Rambo, retire sa nan je misye. Lage misye. Misye pa merite.